kòmanse pale de li la, nuit la pa t ap sifi. Men brèf, n ap di ke nou te kòmanse, mizik te chwazi nou pou n te fè l. E nou pase anpil gwoup lokal, e nou te pase legliz tou, jiskaske nou te rive sou Mass Konpa. Brèf. M te gen entegre Mass Konpa pa rapò avèk Frero Jean Baptiste, ki te chantè Mass Konpa. A lepòk, se te de chantè, Garcia Delva e Frero Jean Baptiste. Frero Jean Baptiste se te zanmi pa m. Ok, misye te konn, misye te abite tou pre lakay mwen. M te toujou nan ap travay, misye te konn wè lè m ap travay, misye di, yo, ou se yon nèg ki pwomèt anpil. Epi te gen yon moman ke Mass Konpa te gen pwoblèm kibòdis. Paske li te bezwen yon depanè. Donk, epi Frero pa t wè lòt moun li te ka refere avèk ke se mwen menm. Li di misye, misye ka fè travay la, epi brèf, se konsa. Pandan m al depane nèg yo, epi nèg yo wè, bon, m se yon mizik ki ka fè wout ansanm avèk yo. Yo bezwen de nèg ki gen bon konprann, nèg ki gen talan pou travay, epi yo te wè l lakay mwen, epi vwala ke nou kontinye travay la jiska dat, jounen jodi a la, donk n ap frape ansanm. Sitiyasyon m anndan Mass Konpa, se yon manm, se manm, m ka di m se manm, m pa gigè, sa vle di m pa nèg ki pral jwe nan lòt djaz, kite Mass Konpa al jwe nan lòt djaz, m se yon manm. Brèf, te gen Jolicoeur etanke mayestwo, e m panse gen anpil moun ki gendwa ap tann repons sa a, gen anpil moun ki di Jolicoeur te mayestwo. Donk jiska prezan, djaz la gon mayestwo. Li gon mayestwo, men nou poko ka bay non an kounye a la, men djaz la gon mayestwo. Donk si m vle pale de mwen, m p ap pale de mayestwo. Si n ap pale de mayestwo, m di w djaz la gon mayestwo, men m poko ka pale de li. M di w sa klè. M di w sa klèman, si djaz la gon mayestwo, m poko ka pale de li. Men Dolly la, kòm yon kibòdis, yon moun, se yon manm nan djaz la ki la depi 9 an, k ap travay nan djaz la, ki konn djaz la byen. Donk, n ap travay avèk respè youn pou lòt, epi n ap eseye avanse avèk biznis lan. Bon, yon moun ki fè 9 an yon kote ou pa konfòtab ladan l, ou se yon moun ki neglijan anpil. Mwen menm, pou jan m fè mizik, pou jan mizik chwazi m pou m fè l la, pa gen djaz ki pa bezwen m. Tout djaz bezwen m nèt. Men vwayaje a, al dis al dat, e pa li k happiness la. E pa li k biznis, e pa li k vi a. Paske yon nèg, ou gen dwa yon enjenyè, ou fè tout karyè w, ou fè 20, 30 an, ou se yon enjenyè an Ayiti. Ou viv, ou fè tout siksè w genyen. Mizik li ka pèmèt ou vwayaje fò dis fò dat. But men vrè happiness la, li pa nan plede moute desann nan. Paske gen anpil nèg k ap vwayaje nan biznis mizik lan, ki rive ki gaspiye vi yo, ki pa fè anyen a vi yo. Ou wè sa m di w? Kòmsi nèg la pa konprann sa k rele lavi, li wè sa k rele opòtinite. Li just jwenn yon posiblite pou l vwayaje, li just vwayaje. Men l pèdi kontak lan. Paske si w fè yon byen pou mwen, m sipoze gen rekonesans anvè ou menm. Si w fè m vwayaje, m pa ka bay vwayaj la plis enpòtans ke ou menm ki fè m vwayaje a. So sa vle di m se yon nèg ki manke may. M ka toujou vwayaje. E pa vwayaje ki pral fè m gen kòb. E pa vwayaje ki pral fè m byen viv. E gen kòb la tou, sa pral depan. Ou wè sa m di w? Ay byen viv la, ou ka gen anpil kòb ou pa ka viv byen. Se lapè entèn nan nou bezwen. Ay nou se moun mizik chwazi nou, donk nou pa fè mizik menm jan ak tout moun. Donk se vre nou renmen liks, nou renmen anpil bagay, men nou pa fè mizik menm jan ak tout moun. But nou wè moun avan tout bagay nèt. Monchè, pèmèt mwen si m reponn ou konsa, ou se yon, m pa konnen si w se yon jounalis, si w se yon animatè, men Mass Konpa, gen de kesyon ou pa ta menm bezwen poze sou Mass Konpa paske chak ane, il y a des années, mwen menm depi 9 an m nan Mass Konpa, m ka gen 3 ans de cela depi ke Mass Konpa pa afiche kòm dabitid. Se te youn nan djaz ki te toujou afiche plis chak ane nan tout, nan tout, nan tout toune nèt. Monchè, m pa ka ba w yon estimasyon fiks, ou konn poukisa? Non, m pa kapab, m pa kapab. Paske pa se beton an li ye. Ou di sa w vle, fè sa w vle, sa li a li li ye. Ou ka gon bagay k ap mennen, ou ka fè bèl bagay, nou menm tou n ap konsome l tou, e mizisyen nou ye, nou renmen l, nou wè l. Non, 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 li pa tout sa. Ah, gon gen, ou konnen gen pwoblèm nan peyi a, li pa 130 gig, monchè. Li pa 130, li pa 130 gig. Donk, nou pa vante tèt nou, men sa li a li li ye. Ou konprann? Pa gen moun ki fè plis gig pase nou. Paske nou menm e beton an nou ye, menm si tout djaz ale, nou menm nou still toujou la. Ou konn poukisa? Nou fè nou avèk moun, nou fè nou avèk fanatik, nou fè nou this that. Biznis lan se moun ki renmen w lan ki pou fè w fè kòb la. Ou wè sa m di w? Donk si l nan beton an latè avè w, donk ou avè l tou, men ou konnen gon kriz sosyo politik tou, gen ti pwoblèm. Donk pou n jere, men nou p ap dekouraje. Sa ka rive jodi a, si gendwa se pa jou pa m, se jou Enposib, se jou Kadilak ak Bedjine, se jou anpil lòt djaz, bagay sa pa gen pwoblèm, nou pa care about it. Paske nou menm te fè Cheri m dirèk, ki fè chemen l, te fè bagay pou Gerizon fè chemen l, Lasous fè chemen l. Nou gen ti bagay nan lari a, moun yo pa pale de yo, I don't know, m pa konn poukisa. Monchè, si e pou viktim, nou tout viktim. Lesansyèl, se kisa w vle. Evite ou pa w ap viktim kanmenm. Monchè, se te yon bèl eksperyans paske l aprann m anpil bagay nan lavi m. Poukisa m di se yon bèl eksperyans? Yon moun ki pa janm konn sa k rele soufrans nan lavi w, ou p ap janm konn sa k rele lavi. E à vrai dire, e lè m di soufrans lan, se paske nou travay di pou peyi a nan eta sa. Nou travay di antanke atis, n ap chante, n ap mande chanjman, n ap mande dis, n ap mande dat. Sa rive la, donk se pa nou menm ki koz. Sa ka rive, nenpòt bagay ka rive, men Dieu soit loué, donk nou la. Si nou ka toujou la, se yon chans lavi ba nou, nou menm tou antanke medya. Sispann kesyone sou de bagay kòmsi ki medyatize, men gade sou imanite. Paske lè se moun ou ye, ou gen dwa gen yon kamera nan men w, ou fè yon bagay, ou just fè yon buzz avè l, men ou pa konn vrè reyalite a. E pandansetan ou gen dwa ap soufri, ou poste yon bagay pou fè buzz, men yon vrè reyalite ou pa konnen l paske ou pa mete w nan sans imen an pou konprann li. Brèf, wi, sa n te tande a e sa l te ye, donk wi, m te anlve e m relache paske m se atis. Paske gen travay m ap fè, m bay kò m, nanm mwen, tout tan m pou m fè l. Tout moun renmen m, tout moun konn wè m, tout moun konnen m. Se mwen ki pa konn tout moun. Donk mwen menm tou m ap tou pote yon konsèy tou sou menm kesyon sa w poze a. E aprann konn sa k rele kòmsi fonksyonman moun a moun. Bon, sa m di w, gen de moun k ap voye moute, gen de fwa lè moun yo devan televizyon oubyen devan radyo, yo toujou renmen bay bèl pawòl. Men reyalite a, e li l ye. Bon, sa m di w, donk aprann viv moun a moun, paske gen de bagay medya p ap di w, men w ap konnen l. Ou menm k ap pataje l la, ou konnen l, men w p ap pataje l. Poukisa? Sa vle di si travay n ap fè a, mesye, se yon travay pou nou ede jenès la, gen de bagay fòk nou fè nou menm ki pou pwouve moun yo ke nou se moun tou, nou gon san k ap koule nan venn nou, e nou gon rèv pou nou reyalize, men nou konnen gon sosyete ki anpeche nou. Pa kite medya, rezo sosyo espesyalman, lese n ale pou n fè followers. Ou konprann sa m di w? Eskize m mesye si m di nou sa tou, donk paske m pa vle ofanse nou sa m ap di a, paske gen dwa, ou konprann, anpil moun ap renmen gade sa, men mwen menm tou, pou kote m soti pou m rive la, lè m di w pou kote m soti pou m rive la, depi lè mizik chwazi m pou m fè l, pou pakou m fè nan lavi m, sa m fè jounen jodi a gen anpil moun ki pa fè l deja. Men pandan yo pa fè l la tou, m pa janm derespekte yo yon jou, m pa janm fè djòlè, m monte m se dis, m se dat. Pandansetan m la avèk nou tout byen tou, sa m di w? Donk nou menm tou nou gen pou n konprann. Donk pa moute tèt nou ke sa nou pa vo. Se travay, paske kèlkeswa sa w ye a, kèlkeswa valè w genyen an, se pou yon moun ou genyen l. M p ap janm gen valè si moun pa apresye m. Bat pou moun ap plis apresye w ke w fè chèlbè sou moun. Ou konprann? Enpòtan. Bon, li rete pou nou remèsye w, Douly. Bon, mwen panse ke ou se, jodi a ou se, nou kapab di gras a Delva te ka jwenn ou, se pa konsa pou ta rejwenn ou. Se pase mèsi anpil nan sa, yon mesaj avèk lavi e tout moun ki nan depatman an, menm Pòdepè, menm jan ak moun ki nan depatman Matisan, e tout lòt moun k ap gade imaj sa pou e fen ane a oubyen pou nouvèl ane sa. Enben, m ap di moun yo ke m renmen yo, m renmen yo anpil. M te renmen yo, m renmen yo, m ap still toujou renmen yo. Donk se pou yo n ap travay. Donk yo renmen djaz la toujou fè deplasman malgre tout pwoblèm. Donk nou menm nou toujou fè efò malgre tout sakrifis. Peyi pa bon, gen pwoblèm wout dèfwa, bagay sa yo. Nou toujou fè efò pou nou vini pou nou asire responsablite nou. Donk n ap di yo kenbe la, donk mizik se yon anti-stress ke l ye. Donk pa sispann konsome mizik e pa sispann renmen sa ki fè kè yo kontan. Brèf, se sa m ka di etanke mizisyen, m pa gen plis lòt bagay m gen kapab di.